chak maten, chak lendi maten. Wè, Breakfast Entre Nous. Se mwen ki te pwodui show a. E donk, gen anpil nèg la jodi a ki gen anpil. Guy Wewe te lan show a, tout. Anpil nèg, anpil nèg ki te nan Breakfast. Guy Wewe, ou mèt di l. Breakfast, e anpil nèg. E nan Breakfast Guy Wewe fè machwè. M pa di sa. E nan Breakfast Guy Wewe fè machwè. Nan manje chak lendi byen manje. Donk se sa pase. Men sa m pral di se ke King Kino, èske sa pa fè yon enpak jodi an e King Kino ki retounen kòm mizisyen? Paske pratikman, sa w pi renmen an se jwe mizik. Se lè w sou yon sèn. Monchè, sa m pi renmen defann moun, defann dwa moun. Se sa w pi renmen nan lavi w. Sa m pi renmen defann dwa moun. Lè moun fè yon abi m ka kanpe pou. E m regrèt m pa t avoka. E sou Johnny Cochran, Johnny Cochran te pwopoze m sa. M pa konn si w konn kiyès ki Johnny Cochran. Non, m pa konn Johnny Cochran. Johnny Cochran se youn nan pi gwo avoka ki janm egziste Ozetazini. E si w al li liv li yo, misye gen yon liv li di ki rele Lawyer's Life. W ap wè non m 4 fwa lan liv sa. Misye kreye. E ki vann over 37 milyon kopi. Èske w gen ide w? Mwen di w ap wè non m 4 fwa lan liv youn nan pi gwo avoka Etazini. Paske w gen ide w nan liv lan. Bon, sa vle di, inevitableman, sa vle di m gon bagay m t ap fè k bon nan sosyete a. Se sa m ap di w. Kòrèk. Byen si. Men kounye a mentnan, ou pa, bon, ou pa sa w ta vle yo pou te yon avoka, ou regrèt, bon, li ka pa two ta si w ta deside vle fè l. Men, èske kòmsi pa egzanp, jodi a an retou kòm atis, jodi a k ap retounen avèk yon gwoup ki te kanpe, èske sa p ap fè yon enpak e ou pa panse avèk sa sou gwoup lan k ap fè retou, an palan de Fantom jodi a ki pral gen yon gwo reyinyon Kanada le 26 a. Alò, kisa k ap fè enpak la? M mande w èske ou pa panse ak sa, reflechi ak sa? Non, men kisa egzakteman? Enpak kòmsi pasaj ou kòm aktivis. Donk, e pratikman. Men pasaj mwen se defann moun, se defann dwa moun e keseswa moun nan. Èske ou te fè djòb ou well done? Well done. Donk ou panse ke ou te defann ase de moun jodi a? Well done. E gen anpil moun ki te ka temwaye sa si yo vle. Se pa de defans o pwofi de, o pwofi pèsonèl. Non, m pa gen pyès defans o pwofi pèsonèl. Tande, m son atis dan lespri e dan lam. Dan lespri e dan lam, e m gon kapasite mwen vann yon bagay pwofesyonèl ke tout moun renmen. Dayè, si moun pa t renmen l, yo pa t ap pale de li jiskaprezan. Si w wè moun mande Fantom, sa vle di gon bagay li te konn fè k bon. Si w moun mande. Alò, Fantom ap retounen sur demande. Wi, sur demande. Si w moun mande pou l tande King Kino, e paske gon vokal ke yo renmen. Non, sa m konn sèten la. Yo bezwen wè orijinal la. Klè. Yo mande pou yo wè orijinal la. Osi senp ke sa. E lè yo vini, y ap pral jwenn yon gwo konsè, yo pral jwenn anpil vokal, yo pral jwenn yon bagay ekstraòdinè. An di. Montréal, Montréal pral jwenn yon bagay du jamais vu, point blank. Sa sûr. Men se paske ou abitye fè yon bagay. Men King Kino, ann gade an swa. Nan epòk ke ou pral desann sèn nan, ou pral kite sèn nan, e pou al okipe w de aktivite w kòm aktivis. Non, kòm biznis. Kòm, oh, kòm. Pa aktivis, kòm biznis. Ou t al fè biznis, ou te kite mizik. Yeah, kòm antreprenè. M al nan biznis, m al jere konpayi mwen. Konpayi, ok. Yeah. Pa gen, ok. Èske pa t gen kras altèkasyon antre ou menm e rès mizisyen Fantom yo? Èske se te yon rezon parèy ki te fè ke. Non, nou pa gen pyès pwoblèm. Tande. Mizisyen Fantom yo se yon fanmi nou leve ansanm. Ok. E nou leve dè jèn aj. Nou leve jèn, nou leve jèn, lè m di jèn, m ap pale w 14 an, 15 an, 13 an, se nan laj sa nou leve, nou grandi ansanm. Se nou youn konn lòt. So, se petèt menm lè ta gen yon ti pale anpil antre youn a lòt, li p ap dire. Egzanp, nou gen dwa fè yon kont antre youn a lòt, lè fin nou monte menm machin, nou prale, youn pral depoze lòt. Men kisa ki te pral parèt, ki te pral kanpe kòmsi Fantom alepòk? Men apre yon nonm de tan, n fatige, brother. Apre yon nonm de tan, w ap fè Lafrik, nou fè Afrik, Fantom fè Japon, l jwe pou Louis Vuitton Japon. Nou, n ap fè Bèljik, n ap monte desann, n ap fè tou d'Ewop. Fantom pa t yon gwoup ki te fè bagay ayisyen sèlman. Nou fè plizyè bèl sèn. Yeah, men nou fè tout gwo sèn yo, tout bèl sèn yo. N ap jwe a Jermaine Jackson, Senegal, an Afrik. Ou konprann? N ap jwe a Kassav an konsè. Sa vle di, nou gon pakèt bagay n ap fè ki, gon lè n rive nou fatige, man, you just tired of it, man. Aprè 30 konbyen tan mizik, man, brother, man, you need a break. Ou bezwen ti break pou wè pitit ou, ou bezwen break, man. Pou wè mennaj ou, madanm. Yeah, man, pou al nan plaj, man, kouche, fè yon relax, man. So, that was what it's all about. Men, nou pran break, kounye a nou alèz, nou, we content, tout moun anfòm. Dayè, Fantom, pa gen pyès mizisyen Fantom ki viv de mizik. Ok. Nou financially ok. Tout moun poze. Wi, tout moun poze. Ok. So, nou gen tan pou n fè l, nou gen tan pou n bay moun yo espektak ankò. So, kòm yo mande espektak la, n ap ba yo l. Ou konn valè moun Monreyal ki mande dat y ap ede mande m pou m vin jwe Monreyal. Ok. Valè pwomotè ki bezwen m jwe ankò. King Kino, donk, m panse ou se figi anblematik lan. Ansanm lòt mizisyen k avè nou, kiyès? Èske nou tout ap retounen? Èske se yon pati? Tout moun, tout moun nèt la. Tèl ke kiyès? Lorijinal Fantom, jan w konn wè l la. Non, donk gen anpil moun ki pase. Jan w konn wè l la, Woodolph, Lemmy, Jensen, Sherwin Buton, Medina, tout moun yo nèt ki nan Fantom yo. E medam yo? Yo tout ap la. Sherley ap la? Sherine, tout moun ap la nèt. Ok. Epi bwa ap mare Monreyal. Lè m di w bwa ap mare Monreyal, se pa bagay piti non. Kino, ou konnen ou gen facilité pou fè kè moun sote. Non men, djaz son djaz kè sote. Tankou w di ke bagay la pral cho la epi. Bon m ga, tande, mwen di w Fantom son djaz kè sote, ou pa gen dwa vin nan Fantom pandan w ap antre ou pa expect yon bagay. Gon pawòl w ap pale la. Nou leve tout defi yo nèt nan endistri a. Nou leve defi Tabou Combo, nou leve defi tout moun. So, kisa k fè n pè ankò la? Sa k rete k fè n pè? Kòmsi retou sa ke nou, kòmsi grand première sa ke n ap gen Kanada, èske se yon grand première ki anonse definitivman prezans Fantom? Non, n ap fè yon toune. Anonse sa la, Kenny. Non, n ap fè, Fantom ap fè yon toune. Se yon toune n ap anonse. Wè, n ap fè yon toune pandan 1 an. E si l enteresan, nou kontinye. Nan toune an, ki plizyè kote ke nou sible? Bon, nou sible Bèljik, Pari, nou gen pou nou fè Japon ankò, nou sible Afrik ke pou nou retounen ankò. Se de demann. Wi, se de demann de moun k ap mande pou nou pou konsè. Nou jwe yon konsè ki rele Festival Belgium, ki gen over 200 000 moun ladan l. Men yo gen konbyen ane y ap mande nou pou nou tounen ladan l, wi. Nou jwe Festival de Bordeaux. Lè n fin jwe, se 15 000 dola yo peye n pou n tounen sou stand nan, paske blan an ap rele bis, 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 wi. Ke Fantom te fè. Wi. Pa kont, gon bagay pou konnen Dadou, nou pa t yon gwoup konpa avan, nou t yon gwoup. Men ou konnen bagay sa pa medyatize. Non, paske pa t gen medya epòk sa a. Medya te toujou la. Non, pa t gen medya. Te toujou gen radyo nasyonal. Non, pa t gen WhatsApp. Wi, men yo tout gen. Men m konnen ke nèt lan pa t. Social media pa t la. Wè, pa t la. Ok, social. Men Paul Tabou Combo tout moun konnen yo. Wi, tande, tande. Li evidan, èske moun konnen ke Guns N' Roses te ouvè pou Fantom yon lè? Men sa m ap di w lan, Kenny. Èske ou konnen ke Cutis Nirvana te zanmi nou? Men se sa m ap di w. Èske ou konnen ke Jermaine Jackson jwe avè nou Senegal? Non, men bagay sa nou pa genyen yo vre, nou pa gen istwa yo. Men tande blòdè, men kijan w ap genyen l blòdè? Jodi a la, nèg ki gen radyo oubyen nèg ki gen bagay, chak nèg apateni a yon djaz e l voye djaz li monte sèlman, li pa pral pale de bagay yon lòt moun. Ki nou konnen. Dayè djaz la ka fè jalouzi. Ki nou konnen deklarasyon sa yo, a chak fwa w fè l ou sible gon gwoup de moun ke w blese, gon gwoup de moun ke w mouye. Men li pa ka blese, tande, amwens ke verite blese, verite ta yon kout manchèt oubyen yon kout kouto. Men si m ap pale yon verite, li pa blesan, li pa ka blesan, li evidan, li evidan ke gen de pwomotè ki gen yon gwoup espesifik ke l pwomote. Li pwomote l e responsablite l se pwomosyon gwoup sa a. Li pa gen responsablite pou l pale de King Kino. Si l fè l e paske l vle. Si l fè l tou e paske petèt li gen yon relasyon ak pwomotè, pwomotè a di l fè l, li fè l. Oubyen si l fè l tou paske l byen ak King Kino, li di andeyò de pwomosyon m ap fè pou gwoup pa m nan, Kino se afè pa m, m ap ba l love. Kite m ba w istwa ki petèt rapòte sa. Kesyon chak animatè radyo oubyen chak moun apatyen avèk yon gwoup oubyen yon gwoup de mizisyen, atis kèlkonk, listwa revele ke King Kino se yonn nan moun ki inisye bagay sa. Wi. Kisa w genyen kòm repons sou bagay sa? Wi, men animatè, gen yon gwo nyans. Lè m t ap pale, m t ap pale de sòlda. M pa t ap pale de animatè radyo. Ann tou fè koreksyon an la. Mwen pa t janm. Men non, di sou patwon ke ou te inisye sòlda. Mwen pa t janm, non, jamè, jamè. Nou pa t janm pale de animatè radyo. Pa yon fwa nan tout pawòl ke m di. On nèg ka di la bouch pa w, men pa sot nan bouch pa m. Men se sa m ap di w. Mwen di ke m t ap pale de sòlda. M ap di w sa istwa revele. Bon, istwa revele ke nou menm, se nou k fè sa k rele televizyon pou djaz la. Se nou k te konn fè l. Pa kont, se nou k te konn peye 7, 8, 9 televizyon ki pwomote endistri a. M ap pale nouvèl jenerasyon an. E m pral ba w egzanp vivid, pandan Matinik, Gwadloup, Giyàn, m pa tande mizik zen nan pyès radyo, m rele Alex Abela. Mwen fè l voye albòm zen, lè sa e te plak yo. Plak. Epi m mache distribye l nan tout radyo Matinik, Gwadloup, Giyàn. Wi. Sa ou medyatize zen Matinik. Pandan ke zen, pandan ke nou anfas zen. Paske ide pa nou an, se te pwomote nouvèl jenerasyon an. On gwo pawòl w ap pale la wi. Se pa t, se pa t, it was never all about Fantom. Li te about nouvèl jenerasyon, li pa t janm about King Kino. Paske a lepòk, Fantom egziste, li donk zen pote sipò a, donk li te bay plis prezans tou. Wi, zen te gen yon prezans enòm. Absans zen te, te. E menm medam yo se mwen ki mete yo lan zen. Tèl ke kiyès? Medam ou wè k devan zen yo, Jòji, Magi, e Solin, se mwen ki mete yo lan zen. Men King Kino gen yon lòt istwa ap esplike la, kòman ou mete yo nan zen an? Mwen menm ki ale lan zen, mete yon men chantez met lan djaz la. Paske m vle djaz la gen fanm. Wi! M vle djaz la gen fanm ladan l. Kòmsi medam sa yo te zanmi w, ou pa t gen plas pou yo nan Fantom, donk ou mete yo. Non, se paske m t ap okipe m de nouvèl jenerasyon, m pa t ap okipe m de mwen. Donk pandan ke ou anndan Fantom, donk ou ap ede zen. Non, nou gon responsablite a yon mouvman de nouvèl jenerasyon. E sa k fè m te ka al chita Gazzman pale avè l lè l ap kòmanse. E sa k fè m te ka pase bay Ali love, Ali Larivière love, e sa k fè m pase bay tout lòt gwoup ki nouvo love. E sa fè T-Vice, nou bay T-Vice jwe avè nou Kez. Paske nou te kwè lan yon mouvman. Paske nou te vle jenerasyon sa egziste. Paske yo te met anpil baryè pou yo. Kino, jodi a. Men, fò n fini dènye pawòl sa, wi, dènye pawòl sòlda. Lè m t ap pale de moun sa, m pa t ap pale de nèg ki nan radyo. Ni m pa t ap pale de moun ki genyen yon kontra de pwomosyon avè yon djaz. Se pa de sa m t ap pale. Sa w ap pale, dènye fwa w t ap pale wi, janvye a? Wi. Yon nèg ki gen kontra de pwomosyon avè yon djaz, se wòl li pou l pwomote djaz la, li pa gen pou l monte yon lòt djaz. Men yo di se yon travay ou t ap fè pou ou te gen paran w, gen moun ki peye w pou fè sa. Ou konn tout sa ki di. Peye m. Yo di se, ki malere? Se yon travay bòs ke w t ap fè. Ok, ok, ki malere lan malere, pil malere m wè la yo ka peye m? Eksplike m non, kiyès ladan yo ka peye m? Non, Kino, m pa konnen, men se m ba w posiblite. Non, an nou serye, an nou serye, Dadou. W ap pale ak King Kino. Kino, m konprann. Non, ou di bòs, ki bòs, ki bòs? M pa ka gen bòs. M ap di w sa yo di. Mwen pa ka gen bòs, se mwen, m se yon bòs, ki jan m fè gen bòs? Bòs konn gen bòs? W ap byen pale. Bòs pa ka gen bòs. Bon, kilès sa fò ta. Paske toujou ta pran w pral remoute yon kreno pou w di ke ou retire sa, ou retire sa, ou retire sa. Non, non, tande, tande, tande. Y ap melanje yon seri de nèg. Gen de sòlda k ap melanje yon seri de nèg pou jistifye tèt yo. Sètadi, yo vle mete m nan kont. Oh, sòlda yo atò. Yeah, yo vle mete m nan kont avè yon seri de nèg. Tankou nèg la rete, l di w ke mwen atake Ti Joel, Mèt Joel, lè m di, eskize m, Ti Joel, Ti Joel, se paske l leve avè nou, e konsa n konnen. Men Mèt Joel, avoka Joel. Oubyen, yo rele, oubyen, avoka mond lan. Wi, avoka lemond. Epi, afè, zanmi pa m, frè pa m. Oubyen yo kouri di, yo kouri bri di ke m atake marasa yo. Ou atake marasa. Marasa leve avè n, marasa leve avè nou. Bèl, bèl, bèl. Tande, marasa leve avè nou. Se de moun ki leve avè nou, mwen di w. Yo fè w ap atake zanmi w. Grandi avè n. Wè, sa vle di yo mete n dozado a zanmi n. Zanmi w, yeah. Mwen menm, m pa t ap pale a nèg sa yo non pli. Kounye a w retounen. M retounen, paske nèg sa yo se de nèg ki envesti. Nan sa Kino ye jodi a. Non. Of course envesti nan Kino tou paske se gwo fanatik nou te ye. Ok, se fanatik ou alepòk. Nèg sa yo pa t ko ni avoka, ni gran nèg. Non, gwo fanatik nou te ye. Ok. So sa vle di nèg yo envesti nan mwen, yo toujou nan Fantom. So, men kounye a lè w al mete m anfas ansyen zanmi m yo, ou se yon nouvo zanmi, sa vle di w ap fè yon move travay. Lè sa a, m vin espesifikman eksplike ke m pa pale a nèg, m pa pale a moun ki envesti nan djaz e m te pran 2 nèg sa yo kòm egzanp. E sa yo te di? Mwen pran 2 sa yo kòm egzanp, men gen plizyè lòt envestisè ke m pa konnen. Men m te pran 2 sa yo kòm egzanp, kòm sa pi prè yo. Men gen nèg ki vle fè m konprann ke fò m ta tou met non yo tou. Men m pa ka met non. Met non nan kisa? Men èske sa tou, ou pa t santi l te pwovoke anpil pale anpil, ou te wè l sou entènèt lan? Ce qui est normal. De moun ki te plis entelijan pa reponn. Tande, si w di bare vòlè, nèg ki vòlè ap kouri. O moun ki te reponn yo vòlè, yo te reponn. Tande, ban m repete pou ou. Si w di bare vòlè, ou kanpe yon kote, gon vòl ki fèt. Yo di bare vòlè. Kilès ki pou kouri? Bon, si w pa vòlè, da, w ap kouri? Non, jamè. Enben, so, ki mele m a moun ki kouri? A, men se vòlè yo kouri. Ki an m fè konnen? Nèg, sòlda yo p reponn. Enben, on sòlda, si w gen reponn, on sòl sòlda. Paske mwen pa pale, mwen pa site non w. Tande, Dadou. De fèt ke m pa site non w, nou pa tande non w, non bagay. Enben, si w pa site non moun bagay, ki jan w fè vin reponn? Se moun ki mouye, moun ki mouye yo, se moun ki santi yo mouye paske yo koupab. Evidan. Pa, men m te klè nan pawòl mwen. M te di ke.